Isit la sanble ak yon forè, men se pito yon plantasyon yanm nan Kan Kòk. Kiltivatè Julméus Méus te plante l nan mwa mas dènye. L ap tann kounye a premye rekòlt li. Li te prete yon yanm nan men yon asosyasyon plantè lokal. Li pral remèt li yon fason pou lòt kiltivatè ka benefisye l tou. Men avèk sistèm nou mete a, yo remèt yanm nan avèk yon ti pousantaj de 10 pousan pou ka kenbe òganizasyon an, paske nan premye tan, li te finanse pa USAID DID. Nan tan nou pap la, se yon sibvansyon pou 1 an. Donk 10 pousan an se pou mentni òganizasyon an. Epi sa moun yo remèt yo kòm yanm nan, sa yo te prete a, yo pral bay yon lòt vag de moun, yon lòt gwoup de moun. Pwojè a ede yo konbat ewozyon. Teknik yo anplwaye a rele yanm gran bwa. Kilti ak pye bwa plante ansanm pou pwodui plis manje epi pwoteje tè a. Ebyen, koulye a l ap gen frechè. M plante tout plant ladan. E yon jou, m konnen jaden an p ap ka pran viv ankò. Se bwa l ap monte. Alò, l ap yon avantay. Pèmakilti pèmèt agrikiltè yo kiltive yanm, varye pwodiksyon yo epi rebwaze zòn nan. Teknik sa ede agrikiltè yo kiltive plant ki grandi vit tankou tayo, mayi ak pwa kongo bò kote lòt kilti ki pran plis tan pou donnen tankou anana ak bannann. Plantè yo pral ka rekòlte pye bwadchèn ak sèd tou nan 10 a 15 an. Sa fè li konsa, se paske se yon asosyasyon de yon pakèt kilti, kote moun nan kapab jwenn yon seri de kilti pou l ka vann, pou kapab amelyore kondisyon vi l, pou met lajan nan pòch li, an menm tan, li kapab pèmèt li pwoteje anviwònman. Kiltivatè lan Korepa kreye yon pepinyè, yon fason pou òganizasyon an ka granmoun tèt li lè l gen bezwen grenn pou l plante diferan kalite kilti. Pwojè pilòt sa jwenn lajan nan men USAID pa lentèmedyè DID. Y ap travay ak plizyè santèn kiltivatè nan 3 komin nan depatman Nò a. Nan mwa k ap vini yo, Korepa pral benefisye de yon sant pwodiksyon yanm ki pral fè pwomosyon teknik yanm gran bwa nan rejyon an. DID ap fè pwomosyon tou. Yon metòd senp ki rele minisèt pou pwodui pi vit plis plan yanm. Ok, la, m kòmanse ap detaye la pou ban m yon kantite plan. Wè, m te gen yon sèl bout, m pa gen tèt ankò. M detaye sa, m ap gade egzakteman kote ti boujon yo ye la pou m pa pase nan yo. Lò yon yanm koupe an ti mòso, li bay plizyè semans. Konsa, si kiltivatè yo itilize teknoloji minisèt la, yo ka pwodui jiska 6 nouvo plan yanm. Bon, pou avantaj, deja, se rive vin gen plis plan yanm. Moun nan, olye li t ap gen yon sèl bout yanm, li te mete li nan yon bit, pou li te fè bit yanm nan. Kounye a, lè li detaye, li vin gen plis plan yanm. Kounye a, olye de yon sèl, yon bout t ap nan yon bit, sèl bout la ka vin bay 3, 4, 5 bit alafwa. Men dezavantaj li genyen, se sèlman nan premye ane ke li fè minisèt yanm nan, yo p ap jwenn yanm, gwosè yanm yo ta dwe jwenn nan yanm nan. Paske Pou kiltivatè yo, defi a se rive simonte nan yon ti kras tan pèt yo konn fè nan vann yanm pou rive pwodui plis yanm pi devan. Sa fè li santi yon ti jan lè li fè semans sèlman, sa manke rantab pou li. Men lè li fè, li jwenn yanm pou li kase o mache li vann li, sa fè li fè yon kòb pi rapid. Se sa k fè ki fè yo pa tèlman twò renmen minisèt la, minisèt la pran plis tan ke sa lè li plante gwo yanm nan, de kòb ke li ka fè. Si yo reyisi aplike teknik minisèt lan, plantè yo pral kapab ogmante kantite yanm y ap voye sou mache a depi sou premye ane a. Epi tou, y ap rive pwoteje anviwònman an. Plis ap gen yanm, plis ap gen sistèm gran bwa, e se plis tou tè ap konsève, plis zòn ap pi bèl, kondisyon moun ap amelyore, epi n ap pwoteje. Nan met an plas sistèm yanm gran bwa, kiltivatè yo pwoteje plantasyon yo kont ewozyon, pwodui plis manje, epi vann pi byen sou mache a.